Kòman nou ye? Soti 29 avril pou rive 30 avril 2025 lan, nou kapab wè sou entènèt la anpil Ayisyen ap bat bravo pou Repiblik Dominikèn, Luis Abinader, ki ta pral gen vizit chanselye ris la, minis afè etranjè la, Sergei Lavrov nan peyi sa. Yon vizit ki te pral fè anpil Ayisyen poze kesyon poukisa se pa t yo. Mwen menm kòm sitwayen te fè kèk pòs pou mwen te pale de sa, men mwen pa t ba nou twòp detay. Pami pòs sa yo mwen te pral di èske Abinader trayi? Pou m reponn a kèk kòmantè, mwen chwazi fè yon videyo pou m esplike nou kisa m vle di atravè tout pòs mwen te fè yo. Pou nou pale de kesyon sa, malgre nou pa yon gran ekspè nan matyè la, nou dwe kesyone sou plan ekonomik, politik avèk estratejik peyi sa ki se Repiblik Dominikèn e peyi sa ki se Larisi e Etazini. Nou oblije fè yon ti tounen nan aksyon Repiblik Dominikèn ap fè la nan dènye tan yo, pou nou di depi 2018 a jodi a. Le 11 me 1940, Repiblik Dominikèn te pral siyen akò ak Repiblik Chin ki se Taiwan pou li gen yon anbasad lòt bò sa pou yo genyen yon relasyon diplomatik. Avèk pozisyon peyi Repiblik Dominikèn, Prezidan Danilo Medina te pral chanje bagay yo. Le 30 avril 2018, chanselye dominiken an ki se Miguel Vargas nan tan sa, te pral sispann relasyon diplomatik li ak peyi Taiwan. E nan menm jou a yo te pral etabli ak Lachin popilè e yo te pral rekonèt Taiwan kòm yon pati nan Chin e yo te pral siyen 18 akò bilateral ki soti de 30 avril pou rive premye me avèk peyi Lachin. Menm kote a, peyi Lachin te pral fè yon don de 148 veyikil militè a peyi sa ki se Repiblik Dominikèn. E peyi Lachin te pral etabli yon gran kowoperasyon apui avèk peyi Repiblik Dominikèn nan sektè tankou endistriyalizasyon, enèji, minrè, agrikilti, enfrastrikti, teknoloji, touris, eksetera. N ap raple w, avan relasyon sa Lachin te siyen ofisyèl avèk Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn te pral ekspòte apèn 190 milyon dola ameriken bay Lachin, pandan li te konn enpòte soti Lachin yon afè de 3,13 bilyon dola. Aprè relasyon sa an menm 2018 la mesye dam, Repiblik Dominikèn pral pase a ekspòtasyon li de plis pase 355 milyon dola. E Lachin ki pral wè avantaj la, Lachin pral double pa l la a 7,91 bilyon dola mesye dam. Lè Medina kòmanse ap vale tèren avèk Repiblik Dominikèn konsa, Lèzetazini te pral kòmanse konprann bagay yo mal paske Lachin ap kòmanse sabote l lòt bò. Byen, Lèzetazini te pral kreye sitwayen sa ki se Luis Abinader ki soti nan Pati Sosyal Demokrat la, sa nou rele PRM nan ki se Pati Revolisyon Modèn, ebyen l te pral vini avè l kòm gran opozan sitwayen sa ki se Medina ki te pral genyen siksesè li nan eleksyon sa ki se Gonzalo Castillo. Yon sitwayen ki soti nan PLD ki te vis prezidan Leonel Fernandez an 96 pou rive 2000, 2004 pou rive 2008. Lè Etazini wè sa, li pral sipòte Luis Abinader an tout fòm mesye dam pou l te kapab rive gen eleksyon sa. Ebyen, an 2000, Abinader te pral genyen eleksyon e li te pral fè sa li te pwomèt Lèzetazini yo. Li te pral kanpe anpil akò Lachin te genyen avèk Repiblik Dominikèn. Lèzetazini pral bat bravo, Lafrans pral bat bravo, Oksidan pral bat bravo paske Abinader obeyi yo e l fè sa yo mande l fè a. Nou te pral wè Inyon Ewopeyèn gen yon pakèt envestisman lòt bò a, Lèzetazini gen yon pakèt envestisman. Pral poze kesyon èske Abinader trayi? Se paske nou konnen pakou Lèzetazini avèk peyi Larisi. 2 peyi sa yo depi 1945 yo pral divize mond lan an 2 pou yo kapab rive fè afè yo, yo sèlman gen yon politik diferan. Men se 2 peyi ki antann yo, ki siyen akò yo pou yo pa janm nan yon konfli dirèk, men pou yo regle koze yo anba anba pou yo pran peyi yo. Ebyen, nou pral swiv sitwayen sa, menm sitwayen Abinader, te pral chwazi 30 avril 2025 lan ki se yon dat istorik nan peyi sa kote yo te koupe relasyon avèk peyi Taiwan, ebyen nou pral wè 30 avril 2025 lan, sitwayen sa ki se Sergei Lavrov, peyi Larisi te pral pile sòl la e yo te pral fè akò diplomatik avè l. Pami akò sa yo te pral pale de afè touris, enfrastrikti, eksetera. E Lavrov te pral tou vini avèk envitasyon pou l envite sitwayen sa a. nan somè BRICS la k ap fèt nan peyi Brezil pou ane 2025 lan, mesye dam. Èske avèk sa, nou kapab di Abinader li menm li trayi? Sou plan estratejik, Repiblik Dominikèn li sitiye l touprè Lèzetazini avèk Ayiti, sou zile a, mesye dam. Nan dènye tan yo nou konn tout entansyon sitwayen sa ki se Luis Abinader pou li fè zile a fè yon sèl sou kontwòl Repiblik Dominikèn. Èske relasyon diplomatik avèk di a se nan entansyon pou li monte militèman pou li kapab rive kontwole peyi Dayiti? Lè nou konnen istwa gè dè misil ki soti Kiba, antre Larisi, Kiba e Lèzetazini, èske jodi a nou kapab di Lèzetazini pral bese lè bra la pou l gade Lachin, pou l gade Larisi ki tou pre l la la, ki sitiye l a yon ti kal distans de Ayiti, kapab rive vin chante kòk la tou pre l la? Mwen di jou delivrans Ayiti a rive, se si nou ta gen moun jodi a la avèk kalòt marasa sa a, nan mwens ke 10 an, peyi Repiblik Dominikèn bay Lèzetazini jodi a la, si nou gen moun nou kapab di wi delivrans peyi Dayiti a rive, paske Lèzetazini pa janm bay legen a moun ki ba l kalòt, a peyi ki ba l kalòt. Nou kapab pran egzanp lan sou Kiba, nou kapab pran egzanp lan sou Venezyela, ki soti an Amerik Latin. Mwen chwazi di, delivrans Ayiti rive, se si nou gen moun kote Repiblik Dominikèn la, nou konnen li pral chèche pou li kontwole tout il la, ebyen Lèzetazini pral frape pye l atè. Kote li pral jwenn sipò Larisi, li pral jwenn sipò Lachin, ebyen la si nou gen moun, nou rive nan dènye tan nou la pou nou di non. E Lèzetazini li menm avèk Oksidan pral fè sa yo konnen la pou yo kapab rive pwoteje tèt yo. Se sa k fè mwen di desizyon sa Repiblik Dominikèn pran se yon bèl desizyon ki bon pou peyi Dayiti malgre nou konnen peyi Dayiti te tante fè l, kòm nou konnen istwa nou depi piti, depi avan nou sousou nou anba vant peyi sa ki se Lèzetazini avèk Oksidan pou yo piye nou, pou yo souse nou. Èske jodi a la desizyon sa Repiblik Dominikèn pran? Desizyon sa Abinader pran èske pa gen konsekans sou li, nou konnen Lèzetazini pa janm bay vag sou kesyon sa. Èske desizyon sa se pa yon desizyon de bravo, de fèmte pou nou kontinye bat bravo pou peyi sa ki Repiblik Dominikèn epi pou nou tou pase anba pou nou retire peyi sa kote li a, paske sou plan estratejik se yon gran danje pou rejyon an la pou Lèzetazini nou konnen ki pa fin twò ale avèk Larisi sou plan estratejik, sou plan jeopolitik, sou plan militè mesye dam. Se rezon sa ki fè m esplike se yon delivrans pou nou paske nou konnen Lèzetazini p ap bay vag e si nou gen moun lè a rive la nou pral tounen Kore di Nò, Kore di Sid antre Lèzetazini avèk peyi Larisi. Si nou gen moun ki pral diskite pou nou, ki pral fè sa nou bezwen fè a pou nou soti peyi sa a. Swa nou chwazi fè yon sèl avèk Repiblik Dominikèn pou nou antre anba vant peyi Larisi avèk Lachin, swa nou rete anba vant Lèzetazini pou nou diskite teritwa sa a ki ant Repiblik Dominikèn ki pral vle pran tout avèk Larisi, Lachin k ap sipòte l dèyè a la mesye dam. Se rezon sa a mwen di jou a rive, mwen poze kesyon èske Lachin, èske Abinader li menm li trayi? Sou ti kal esplikasyon sa a, ou kapab rive konprann se yon bèl desizyon ke Abinader pran li menm pou Repiblik Dominikèn pou peyi l kapab rive grandi soti anba men mesye sa yo mesye dam.